Yo man, ti manzè ap tou pran yon leson la baz. Wi man, m pa vrèman fè manzè anyen non man. Kòman, sa k pase li fèt? Ah voye sou mwen monchè, 2 minit m pa ka fè man, 2 minit m pa fè a manzè man. Mwen te pale w wi, mwen te di w bagay sa yo w ap plede bwè yo ap fè w sa. Non monchè, se pa yo menm, se yo k fè sa. Se pa yo menm, se kiyès ki fè sa menm? Mwen menm? Jou a ki pa t pou mwen monchè, ah. Antoulèka, m gen yon zanmi ki ka ede w ak bagay sa. Yon boutèy sèlman ap vo w 9. Konbyen kòb ou panse boutèy sa ka fèt? Yon 10 000 goud. Oh, li chè. Ah, li chè, twòp lajan monchè. Ah, sa pa lajan baz. Ou se bezwen w bezwen bagay la w ap di l chè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Yon jou lè w ap fè m wè zanmi w nan, lajan yo sa bon. Kèt mesye, ti Milèn pran kè m nèt. Kèt. Tout fason m vire mwen jwenn li. Semèn nan fò m jere manzè wi yon ti lajan pou m ka jwenn bagay mwen an. Mezanmi ooh eske jan ti Milèn eksplike mesye yo yo konsa vre paske m anvi viv sa banm al koute ti Milèn tande. Ou fon pase wèm ankò boo. Se sòti mwen ta pral sòti la wi. Ebyen kòkòt, pa gen pwoblèm non, n ap tou sòti ansanm, ebyen ann ale non. Pitit, nan yon ti randevou m pral la, jan m chèlbè la. Ou ta mennen m avè w? A pa w bliye zanmi w nèt non. Non sista w ka ba li, s on ti randevou a nou de, mwen sèl ki ka ale. Men sa k fè w bliye zanmi w bonè konsa a? Hein ti Milèn, sa k fè w bliye m bonè konsa a? M gentan pa ka akonpanye w ankò? Pa di sa madanm, ou konn baz ou pa t ap fè yon bagay konsa monchè. Yon la pwochèn fwa m ap mennen w ok. Kiyès nèg sa pral jwenn la menm ti Milèn pa bay baz ou non menm. Ah pitit, yon bòs mwen k ap jere m tout sa m bezwen nan moman la, li menm m pral jwenn la. Ou ta pataje l avè m sis, jan m nan nesesite la. Non chère, sèlman sou Telecom menm koute avè m toujou. M te ka fè w bagay boo. Pa di m, direktè oubyen pwofesè a l ye la? Di m non kiyès nou de la? M ki pwofesè m te ye konbyen kòb? Direktè a monchè, direktè a l ye. Humm tèt chaje. Ebyen kòkòt m pral pataje wi ma fè w konnen sa k tonbe. Sa w wè cheri? Ti manje a pa mal non. Ditou bebe, tout bagay ok. Bon, kounye a nou pral ale wi ti Milèn, nou pa ka ret deyò ankò non. Wi, nou deyò lontan vre wi fò n antre. Bon, ki plan m pral itilize la pou m pran direktè a nan men ti Milèn? Bon, m konn sa m pral fè, m pral chache jwenn avè l dirèk.